Bonjour, bonsoir tout fanatik Elou Boy yo, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou. Pou akonpanye w se toujou Tara Hubert. Jodi a m pral pale nou de Tony Mix k ap sibi yon sanksyon depi kèk ane. Nou t ap pale de sanksyon, kisa sanksyon Tony an ye menm? Se pandan Tony t al jwe kay mè Kafou yo, kote menm si gen pwogram kay mè sa yo, ou pa sipoze di de pwopo malsen. Menm si pwogram nan bon, li bon, pwopo malsen an ap rete akote. Se pou sa ke Tony sanksyone. Men Tony di ke sanksyon sa gen pou l leve. Ann gade ansanm avè m kijan l t ap pale nan mikwo konfrè nou yo. Tony Mix, gen yon kesyon mwen te bezwen poze w depi byen lontan, depi Kafou. Mwen sonje mè, kay mè Salezyèn. E lè sa. Wi, mwen sonje te gon lè kay mè Salezyèn Kafou e pa t vle ke ou te jwe e kay mè an. Men lè sa te gen yon fèt filozòf. Men aprè lè mè an te vin di konsa ke e Tony mèt jwe kounye a tout kat yo te vann nèt. Kòman sa te touche w lè mè an pa t dakò ke ou te jwe pou li? Bon, m te fè yon dezòd, m te fè yon dezòd ke m te fè, m t ap jwe avan, epi pandan ke yo mande pou m kanpe, epi m di pa gen kaka konsa. Se mo sa a ki detwi m nèt. M di kèt, m pa t sipoze di sa vrèman, epi m vin konprann, but jiska mentnan, yo pa janm vle m jwe kay mè a. Men y ap leve, y ap leve, y ap leve pèn nan wi, men se m panse ke nan lòt ane yo di m y ap leve pèn nan. M te eskize m anvè yo menm, paske ou konnen, kounye a m grandi, m pa menm moun nan ankò. A lè m rive kote yon moun di m kanpe, m kanpe sèk. Wi lontan m te tizè, m pa gen anyen pou m pwouve la jounen jodi a la. Ou konprann? So, mèsi ankò, mèsi a tout moun, anpil love, m renmen nou. Epi n ap rete moun nou ye a, nou p ap chanje, nou k ap fè koze, a, aprè pral plen. Se te ti enfòmasyon sa ke n te pote pou ou fanatik nou yo. Alò vin di nou sa w panse nan kòmantè yo. Men pandan w ap fè kòmantè lan, silvouplè tou abòne ansanm avèk chanèl la, like l pou nou silvouplè fanatik nou yo. Byen ke se pa tout moun ki te konnen enfòmasyon sa de Tony Mix. Kidonk se sa k fè nou te chwazi pote l pou ou. Alò m ap di babay tout moun a la pwochèn. Santo Domingo Caribbean Festival, se la plezi a ye wi, premye, 2, 3 jiyè 2022, fòk ou la, dyaspora fò desann, anpil mizik konpa, Tonton Bicha ap la, men lòbèj.